Medam e mesye, pa bliye nou sou Officiel Info, nou ap prezante w yon enfòmasyon, yon enfòmasyon terib, yon enfòmasyon ki mete dlo nan je, yon enfòmasyon ki bay kè sote. Yon depòtasyon jodi a ki se 31 me 2022 a, kote Etazini fè, mezanmi, sa bay anpil kè sote. Pa bliye, abòne avèk chanèl la, pataje l bay tout zanmi w pou yo kapab egzèse pridans. Paske se pa fab, se yon verite. Kidonk, nou kwè ke yon jou sa gen pou l fini, men pou l fini fòk nou deja nou menm, nou konnen ke nou dwe pran sans responsablite nou paske nou prèske pa gen leta k ap panse pou nou. Paske Etazini pa janm sispann depòte Ayisyen frè parèy nou yo mezanmi. Sa bay tristès anpil, sa bay anpil tèt chaje, sa bay anpil kè sote. Kè sote pou anpil moun ki nan sikonstans, anpil frè avèk sè nou yo ki di kote Meksik ki gen pou travèse. Sèl sa n ap di w pa dekouraje frè m avèk sè m yo. Paske nou konnen konsa lavi a ye. Se yon ewo ke w ye. Pa bliye tout fwa ke w gen chans pou fè pakou sa yo e reyisi ou wè ou rive lakay, toujou mete nan tèt ou gen espwa toujou. Lavi pa fini. Sèlman kenbe fèm, n ap di w kenbe fèm. Pa lage, pa moli. Sèlman mete nan tèt ou, Etazini pa zanmi nou vre. Etazini se yon bann mafya yo ye, yo pa zanmi nou vre, frè m avèk sè m yo. Kòman w ka fè konprann, malgre estrateji, malgre tout sa ki ap pale, yo toujou ap depòte Ayisyen? Yo toujou ap depòte Ayisyen. Men èske yo depòte Ikrenyen yo? Non, byen ke nou konnen yo nan sikonstans. Èske yo depòte lòt blan yo? Non. Men, lefè ke se yon pèp nwa nou ye, tèt grenn, yo oblije depòte nou, sa fè mal anpil. N ap di ou menm ki ap pran wout lan, nou pa di w pa pran l non, paske ba yo se chans yo ye. Sepandan, veye anwo, veye anba. Pa koute pèsòn moun k ap ba w konsèy ap pote tèt ou ale. Egzèse anpil pridans, paske yo souvan di, se mèt kò ki veye kò. Sèl sa nou kapab di ou zanmi pa m, pa dekouraje, toujou konnen gen yon jou, vi a li gen pou l chanje pou ou. Pa bliye w sou Officiel Info, n ap tande nan yon lòt videyo. Tchaw!